Bonjou, bonswa! Kòm nou konnen l deja, mwen se Alisha. M tounen ankò pi rèd. Jodi an m vin pale ansanm avèk mesye m yo. Mesye m yo k pa janm lache m sou chanèl lan, mesye m yo k toujou sipòte m, toujou kite yon kòmantè, k toujou gade videyo m yo. Mwen vin fon ti pale ansanm avèk nou. Ey! Ou menm ki gen mari w, ou menm ki gen mennaj ou ki pa konn pwen sansib li oubyen ou ki pa konn ki kote ki sansib nan kò l, jodi an m vin di w 6 pati, ok, 6 pati nan kò yon nèg ki pi sansib. M ap pale de sa ki baz yo, mwen p ap di tout sa ki sansib yo, ok, m ap pale sèlman de 6 pati ki pi sansib nan kò yon gason. Donk ti cheri m nan si w pa t konn sa, ebyen pran kaye w, pran plim ou vin ekri l epi al fè esèy lan wa di m sa k genyen. An nou ale! Gason se yon bon bagay. Gason se yon gason ki fè nou ki fè nou mete nou sou tè a, ou konprann? Se spèm gason sa ki fè nou tonbe sou tè a. Se yon gason k papa w, ou konprann? Se yon gason k papa m, se yon gason k papa l, se yon gason k papa l. Donk, si pa t gen gason, petèt mwen menm ansanm avè w oubyen amwenske te ka gen yon lòt posiblite pou moun te fè timoun, pa t ap genyen pitit, pa t ap genyen moun sou tè a. Ou konprann? Donk, se sa k fè ke nou renmen gason yo anpil, se sa k fè nou kontan gen gason bò kote nou, ou konprann, se sa k fè ke nou renmen lè yon gason bon, ou konprann? Bon gason yo, chapo ba pou nou. E gason ki pa bon yo, m swete ke nou vin bon. 5, 6, ou konprann? 6 pati nan kò yon gason ki pi sansib. Premye pati nan kò gason an ki pi sansib. Hay! N ap tande m? M te di w deja, pran plim ou, pran kaye w, vin pran nòt. Premye pati ki pi sansib nan kò yon gason, se tete l. Ou konprann? De pwent tete nèg la. Nou konn sa m ap di an. M pa bezwen montre tete m. Nou konprann? Nou gentan konn sa m ap di an. De pwent tete nèg la. Ou sèlman pase dwèt ou sou li, konprann sèlman ti dwèt ou pase sou li, ou wè nèg la gentan bande. E m pa bezwen di w si w konn souse byen pou w di ke w ap bay nèg sa yon souse piwili, yon souse du jamais vu, yon souse m pa konn, m pa konprann non, m pa konnen sa m te ka di ankò nan de pwent tete nèg sa, Se bagay nèg sa ka di w, ti kòb li te simante anba kabann nan sitou pou nèg okay yo, l ap di w cheri al pran l paske ou byen souse pwent tete l, ou gentan fè l bande. Dezyèm bagay ou dezyèm pati, dezyèm pati ki pi sansib nan kò yon gason se Boul grenn nèg la. Hehey! Ou mèt tande yo manfouben, ou mèt tande yo neglijan, depi yon mouch poze sou de boul grenn sa yo, oubyen m te ka di tout bagay pa regle ak vyolans, yo p ap bat mouch lan pou fè l vòltije, yo p ap bat marengwen an pou fè l vòltije pou yo touye marengwen yo. Ou konnen marengwen yo se yon jan, yo yon jan soumoun, ou konprann? Yo poze nenpòt kote. Yo p ap bat, yo p ap tiye marengwen an nan de boul grenn yo paske l sansib. Amwenske de boul grenn sa yo ka kontre, de boul grenn sa yo ka kwaze, se lè w ap bay yon bon ti masaj, ou konprann, dousman, swav, ou konprann, jantiyman, w ap manyen lè de boul, ou konprann, w ap manyen de boul yo, yo ka menm kontre, yo p ap menm santi sa menm. La, de boul grenn yo ka frape. Twazyèm bagay, twazyèm pati, twazyèm pati ki pi sansib nan kò yon gason, se bò kou l. Ou konprann? Bò kou nèg lan. Gen nèg sèlman, jan m te di, yon ti, ou pa annik pase men w konsa, nèg lan gentan sou sa. M pa bezwen di w si w ta pran yon ti plim poul oubyen yon ti fèy kaye oubyen yon bagay kèlkonk ki fen epi w pase bò kou nèg lan, gade, e kòmsi li, kòman m te ka di sa? Li prèt pou l kouri paske bagay lan bon. Ou konprann? Sèlman yon ti pase, li bon. Ou konprann? katriyèm pati ki sansib nan kò yon gason ki se zòrèy nèg lan. Zòrèy nèg lan. Jan m te di l lan, yon ti plim poul. Konnen lè moun yo ap pase yon ti plim poul nan zòrèy lan, gade wè de je moun nan fèmen, w ap pale a moun nan, de moun nan di konsa, hein? Sa w di? Hein? M pa tande sa w di an. De zye moun nan fèmen, ou konprann? Imajine w ou menm ki mete lang ou anndan zòrèy li, epi tou w ap pale, w ap di tout sa w te bezwen te di, ou konprann? W ap di cheri m anvi w, cheri m sesi, cheri m se lòtbò. Ou konprann? Ou ka sèlman ti lang ou mete nan zòrèy li epi w di konsa, li gon kote l pa t vle kite w ale, epi w di, cheri m gen randevou, kote l pa t vle w kite w ale epi w di m prale la wi, m gen randevou a 2 zè, l ap di w mèt ale, epi tounen pou w vin kontinye sa w t ap fè a paske sa gentan, gade, gentan dekontwole l. Ou konprann? Se zòrèy la. Men konsa tou si zòrèy sa sal, si zòrèy sa pa pwòp, ou wè tout dekonb oubyen m te ka di tout pousyè ki te gen depi 2010 lè tranbleman de tè Ayiti an, w ap jwenn tout nan zòrèy li sè m nan, gade se lè sa w pral kòmanse pou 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 retire tout kras, ou konprann? Pou pran twal retire paske l ap kite yon vye gou, e l ka menm kite gou anmè, sitou moun ki pa renmen, gason ki pa renmen netwaye zòrèy yo. Donk pou fi an antre nan pati sa, mezanmi, fò ke li pwòp. Si ke l pa pwòp, si l te pran ladann yon premye fwa, dezyèm fwa, li p ap vle pase lang li ladann paske l gentan konnen ke li pa pwòp, ou pa renmen pwòpte zòrèy ou. Donk, ou konn sa ou konnen w renmen ti souse zòrèy ou, pwòpte zòrèy ou pou lè boubout lan vini pou l pase ti lang li nan zòrèy ou pou l pa jwenn fatra, pousyè, kras. Amwey! Senkyèm pati ki pi sansib nan kò yon gason se anba pla pye nèg la. Ou konprann? Si w ap fè yon, si w ap fè zong nèg lan pou li, eseye pou wè, grate anba plat pye l, w ap wè li rale pye an, e dèfwa l ka menm gentan pouse w menm paske l pa t atann a sa, bagay lan tèlman bon. E si w ap fè yon ti masaj pou li tou, eseye grate anba plat pye an pou wè kòman l ap reyaji, ou konprann? Li ka menm kòmanse manje dan, menm wè de zòrèy l ti. Donk, ti pati sa yo sansib nan kò yon gason. E si w pa t konn sa, jodi an, Alisha vin di w sa. Sizyèm pati e ki se dènye pati ki pi sansib nan kò yon gason, se tèt bwa nèg la. Donk, si w pa t rete gade videyo a jis nan fen, ou p ap konnen ke m te di sa. Ou konprann? Se sa k fè ke ou oblije gade l jis nan fen. Sizyèm pati an, mezanmi, se tèt bwa nèg lan. Ou konprann? Tèt bwa nèg lan. Tèt berejèn nan. Se tèt bagay sa ki pi sansib, youn nan sizyèm pati ki pi sansib nan kò nèg lan. Imajine w ke ou konn souse byen, ou wè, sa vle di ou oblije konn souse byen paske souse byen an kòmanse nan zòrèy, li pran bò kou, li pran tete, ou konprann, li ale nan de boul grenn yo, li pase nan plat pye an tou paske gen moun ki souse tout dwèt moun nan, ou konprann, niche l, epi tou li rive nan boul grenn oubyen li rive nan tèt bwa nèg la. Tèt bwa nèg lan, ooh, gade, ou konn souse byen pou di w ap bay nèg sa yon, kòman m te ka di sa, yon ti bèf, konprann? Yon ti bèf, se bagay moun nan ka tou pran tèt ou la, l ap foure l, konprann? Pou fè tèt ou rete kote w ap fè l lan, paske li tèlman bon, li pa vle ke ou ale, tankou se menm jan avèk mizik Rutshelle la, l ap di w rete la, rete la, pa janm fè yon pa! Ok! Donk, pati sa yo, mesye yo pa negosye yo, mesye yo renmen ti pati sa yo, konprann? Si ke se w ap fè yon bon lanmou, si ke w ap fè yon bon tan karese, pati sa yo pa ka pa manyen yo, pati sa yo pa ka pa touche yo, paske li se pwen sansib nèg yo. Si w fè yon konbinezon ak tout pati sa yo m sot di w lan, se bagay ou ka wè ke nèg lan te kite yon kòb, ou konprann, oubyen yon moun te di l yon bagay, oubyen l ta pral fè yon bagay li pa t di w, li tonbe depale ba ou, li tonbe di w tout sa ke w pa t vle konnen, tout sa w potko bezwen konnen, tout sa w pa t swete, oubyen w pa t janm panse w te ka konnen, gade li tonbe, li depale ba ou. Bon, mesye yo nou konnen ke medam yo renmen nou anpil, san nou mesye medam yo pa ka viv, ou konprann, e ou menm ki son bon gason nap di ou chapo ba pou ou, e nou pap sispann renmen mesye yo, ou konprann, paske anpil medam tankou m se berejèn yo renmen, se nèg. Ou konprann? Yo renmen menm jan ansanm avè m. Se sijè sa oubyen se zo videyo sa oubyen mechan sa m te pote pou ou e konsèy sa m te pote pou ou. M espere ke ou renmen l, m espere ke w ap like li, m espere ke w ap ede m pataje l, m espere ke w ap kòmante anba. E mesye yo, si toutfwa m bay yon manti, n a demanti m anba videyo a. Se te zanmi pa w Alisha, randevou kase pou yon lòt videyo. Ciao!